Demwazèl. Bonswa. Bonswa. Ban m di w, ki avantaj ou jwenn kòmsi nan eseye bese yon lòt moun, kòmsi pou monte tèt ou, ou dimwens pou monte yon lòt moun? M pa wè de kisa w ap pale, de kisa w vle pale m la. Anfèt, mwen se yon bèl timoun tankou w, se tankou w t ap chache yon travay pou fè. Se pa pale moun mal ki t ap meyè travay ou t ap jwenn. Ok, dayè m panse w al lekòl e ou pa ase lèd tou. Ok. Petèt ou te ka chache yon bagay ki pi enpòtan pou fè. Men, kòmsi plede kòmsi rabese yon moun e plede pale sa w pa konnen san ke ou pa gen prèv, li pa yon bon bagay. Ou imajine w kòmsi ou annik jwenn avèk yon moun epi w tonbe pale w di yon moun gwòs zanmi w pa konn si w. Paske ou pa konn listwa vrèman, ou pa konn listwa. Sa ka rive demwazèl la zanmi w sèt, li pa di w tout bagay de li. Petèt gen kèk bagay e mwen pral di w jodi a. Ok. E zanmi w lan vrèman m te avè l. E l se yon moun ke m renmen anpil pou jis kounya. E sa ki vin rive, m vin prezante l kèk patnè m. Demwazèl ou di ki zanmi w lan, l ap twonpe m avèk menm patnè nan baz yo. Ok. Antanke fi, sa ka rive m konnen w ap defann zanmi w, w ap pran pou li. Ou ta nan plas mwen. Kisa w t ap fè? Kòman w t ap reyaji? Pandansetan ou gon mennaj ou konnen l ap twonpe w avèk yon lòt moun, e jiskaske l arive ansent, epi nan plas pa m, ou t ap pran timoun sa, ou t ap di se pou w li ye? Sa k di m si sa w di a e verite tou? Bon, sa ka toujou rive ou pa kwè, ok? M konnen l t ap difisil tou kòmsi pou m ta vin devan w la, m t ap di yon bagay konsa pou w ta fè m konfyans. Paske w apèn konnen m epi nou pa zanmi, nou pa pataje lyen vrèman, ok? E mwen menm, mwen onèt avèk tèt mwen. Mwen onèt avèk konsyans mwen, ok? Zanmi w lan, zanmi w lan, li pa ansent pou mwen vrèman. Bon patnè m, yon bon zanmi m gen, yon patnè ki nan baz la, e li toujou ap trip avèk tout kalite fi, se pou li menm li gwòs, ok? Men m pa wè pou ki rezon kounye a, si mwen menm m ap chache yon refij kòmsi m bezwen yon moun pou fè yon bagay serye, yon moun m panse k ap konn enpòtans mwen, m pa wè pou kisa w oblije al blo sa. M pa blo sa men, sa k di w pou patnè w lan ansent e pa pou ou l ansent? Bon, sa te ka rive vrèman l ansent mwen, men sa ki vin rive, m toujou kòmsi m toujou pwoteje tèt mwen lè m pa nan relasyon avè l. E si sitou m ta gon jou m fè l avè l konsa, kòmsi m toujou jere sitiyasyon an, m toujou fè anpil pridans pou sa pa rive. Men pou moman la m ap pale avè w la, m gon pakèt tan depi m pa nan relasyon avè l. Epi l rive ansent li di se pou mwen. E sèvis ke m ap mande w, ok, dayè m pa mande w pou fè m konfyans ni tou m pa mande pou kwè nan sa m ap di a. E w ap just eseye aprann, ou konprann, eseye konfime avan ke ou menm ou reyaji. Ok, petèt e si ke ou gon zanmi w ou ta di ke se pou mwen l ansent oubyen te yon lòt moun kèlkonk, m pa konnen. Eseye jere sa, ok, eseye tann lè w gen prèv, yon prèv ki si epi konsa. Pa di tout bagay, e sèl sa m bezwen lanmou, ok. M ta vle sispann kòmsi, sispann fè moun pou mwen, sispann di ke m ansent zanmi w lan san ke ou pa gon prèv vrèman. Paske zanmi w lan, li pa yon bon moun, ok. Malgre jan m ye avè l, malgre pou jan m santi mwen menm m konbe l, paske sa ka rive vrèman m gen kèk bagay m poko ka ofri l, men m toujou fè efò pou montre l gen avni. Men si l pa chwazi ret avè m, malgre jan m toujou ye avè l la, l twonpe m, e pa fòt mwen. Kounya m pa wè pou ki rezon w ap fè tout bagay sa. Antanke fi tou. E fi ou ye vrèman. Zanmi m nan te di m e pou ou l ansent, sa k t ap di m e pa pou ou l ansent. Li ka toujou ba w, li ka toujou ba w yon vèsyon, ok. Li ka toujou mal esplike w istwa. Antanke zan, ok, imajine w zanmi m, gon bagay mal k ap sikile de mwen. Ou panse m ap janm gen ase konsyans pou m di w, tèl bagay, tèl bagay e pa vre non. M ap toujou chache fason pou m bay pwòp nan je w. Ok, eseye jere sa mwen silvouplè. Fini? M espere w konprann tout sa m di yo. Cheri, ban m gad ti videyo sou telefòn nan, pa m nan ap chaje. Se videyo w al gade, baby. Kòman sa se videyo m al gade a? Se pa nan paske di chaje tou, sa w al fè nan telefòn nan? M pa nan bagay konsa, ban m kòd telefòn nan. Mete yon kòd sou telefòn nan, m pa m konnen menm. E kòd ou konnen an li ye? M ba m fè l, li pa pale. Sa w gen la, sa w gen nan telefòn nan la? Ban m kòd telefòn nan. Ban m retire pou ou. Ou pa ka ban mwen? Ban m retire pou ou. Ban mwen. Oh. Si m retire pou ou, pa konn. Non, sa w fè m la kounye a? Ban m met anprent mwen. Ban m kòd telefòn nan. Se kòd telefòn ou an li ye, baby. 49 14. Sonje telefòn ou an e nan videyo ou te di ou prale. M al kote m vle. W ap limite m kounye a? M pa di sa non. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Kòman sa? Anfòm, wi. Bon, wi. Se menm demwazèl la ki toujou ap pran, wi. Bonswa, mesye. Anfòm, wi, genlè t ap dòmi. Anfèt, m tounen pou menm bagay la, men se yon lòt bagay. M kòmsi m vin klarifye sa m te di a, paske m potko tèlman konn istwa lan twòp, epi m te vin eksplike l, men m vin di nou vrè vrè istwa lan. Men kisa li pa la menm? M ka chita? Ou ka chita, ou ka mete w alèz wi. Alèz la anfòm? Mwen la. Ki bo vant men la? M panse w ka tou wè l. Seryezman? Egzakteman. Bon, m sonje dènyèman, nou te vrèman, vrèman pale mal, e konvèsasyon nou te mal fini. Epi, jodi a la, ou prezan, epi ou pa pè, ou pa krent, e ou pa janm panse si m pa fè yon aksyon, epi ou just vini la. Aksyon? Sou kiyès? Poukisa? Ok, relax non, di m non. Aprè sa, sa k regle menm, anfòm? La, m ap lite. Men wi, avanse pi pre. Ou pa pè m ankò, ou avanse pre m. M pa t pre deja. Di m non, ki bo vant mwen non? Anfèt, m te vin di nou jènòm k ap koze avèk pitit nou an, m te gon zanmi. Alò, e pa pitit nou non, e sè nou, e sè m li ye. Ah, ok, ok. Li te, zanmi m nan te ansent pou li. Men ta sanble se pa pou li vre zanmi m nan ansent, paske zanmi m nan te gen plizyè mennaj, donk li ansent, li pa konn vrèman pou kiyès li ansent. Men ta sanble se pou yon lòt moun, se pa pou jènòm nan k ap koze avèk sè w lan. Donk, m panse te pitit nou, bagay sa yo, men nan eskize mwen paske m pa t vrèman konn istwa lan, m te vin di sa paske nou konn e zanmi m ti dam nan ye, m te oblije vin di sa, men kounye a m konn istwa lan trè byen, epi tou m vin eksplike nou sa, nan eskize m anpil. Bon, jere pa sa m ta di nou pa ta sa anvan non la. Ebyen bon, kanmenm mèsi pou sa. Paske ou vin di nou sa, paske mwen pa t konn anyen. E m pa te konn epi se ou retounen tou, ou vin di sa w di a pa bon. Jere sa. Nou aksepte eskiz la demwazèl, men m swete avan w pale yon bagay fò w konn pi bò latèt li. Dakò, m ap eseye jere sa wi. Ebyen ok, mèsi. M te kontan wi. Dakò. Dakò, ok. Dakò cheri. Kòm etan done ke dènyèman sa te mal fini antre nou, epi m te deside pase jodi an la, donk pou m wè si w t ap toujou rete menm jan w te ye avan an. Bon, pou byen di w, m te reflechi avèk tout sa k te pase a, ou konprann, fason ke nou te pale a. Epi m te vin wè l pa nesesè kòmsi pou n ap chire pit, E pou jan ke nou te ye, pou jan ke nou te renmen. Anfèt, m deside konprann ou. Ou konprann? Epi pou nou pale, m te toujou espere tou w ap vin la. Ou te espere ke m t ap vin la? Ya, kanmenm. E si m pa t vin, ou t ap chèche wè mwen? Anfèt, m pa konn di sa non, men kanmenm m te espere w t ap vin la. Ou pa t menm panse a rele m. Epi w espere ke m t ap vin la. E si m te chwazi fè menm jan avè w? Ok, ann kite sa. Èske ou pa raple w pakèt bèl moman nou pase ansanm yo? Fason ke ou t ap ban m love mwen menm tou m t ap ban ou li, fason ke nou t ap pataje li. E sa toujou ap gade nan lespri m. E ou se inik moun ki p ap janm ka soti nan kè m. Pe enpòt sa ki ta rive a. E sa k pase a pa ka fè m rayi w. Ok. Petèt m ka just pa renmen l. Bon ou rayi m deja sa k pase a. M pa rayi w. Petèt si gon moun ki tankou la ki ka di tout sa w ap di la yo, li pa lòt ke mwen menm. M pa vle w panse lekontrè, ok. Men, èske w twouve l nòmal yon moun ke ou mèt di w renmen anpil, e pafwa gen kèk bagay ki rive, e pa paske w pa renmen moun nan ki fè w fè l, ok. Alò m eseye konprann sa. Men pou fason ke w renmen m, fason ke nou te ye, a ki kè kòmsi w ap fè m mal, ok? Kòman w santi w lè ke w ap envante yon istwa e ki pa sa ditou? Lè w pale de envante istwa, ki istwa? Anfèt, m ka di ke w ap mache mal rakonte yon seri de bagay e jiskaske moun kòmanse rayi m, yo kòmanse pale mal de mwen. Pale mal de moun, mal rakonte moun yo istwa ki pase a, se pa sa k ap fè fyète w, ok? Dayè w se yon bèl timoun, tout moun ka wè sa. E nòmalman ou gen yon pakèt kalite lakay ou. Men m pa vle itilize fason sa pou ede rakonte zanmi w yo men sa k rive pandansetan ou konnen ke sa k rive w la, pandansetan ke ou konnen sa k rive w la, bon, se sèl ou ka esplike l byen. A ki kè w ap fè sa w ap fè a? M ta renmen w mete m alèz. Ou wè m byen cool, m byen relax, but avèk tout sa ke m santi pou ou, avèk tout lanmou ke m gen nan kè m pou ou, yo m deside resevwa w lakay mwen nan chanm mwen, epi pou nou klarifye sa k pase a. E aprè, lè m fin chwazi eksplike w tout sa k te pase a, pou w trete m pi mal ke jan w te konn fè l deja. Ban m di w, si ke m te gen yon ide negatif nan tèt mwen, m pa kwè m t ap asepte w la jodi a. Ok? Se paske m vle nou cool, m vle nou relax epi sa k ka fèt la l ap fèt, m pa vle w panse mal. Tankou kisa k ka fèt konsa? Rakonte w sa k te pase a, l ap gen de solisyon. Se lè m wè w sou chimen w, swa nou chak pran bò pa nou, nou kontinye viv tankou de dwèt paralèl, ou dimwens antre nou, jan w di an, si tout bon vre aprè lè w fin tande l, ka gon antant ap gen. Donk, si w prè, mwen menm, kòm m la, m pral eksplike w sa k te pase. Ok, m tande. Li pa t osi fasil pou m te just rete, pou m te di w m ap flirte ansanm avèk yon patnè. Se pa renmen m pa renmen w. Men sa k pase an jiskaprezan, menm mwen menm m pa imajine, m pa janm ka rive imajine kòman sa fè fèt. Men kòm etan done ke tout sa k fèt gentan fin fèt, donk m oblije aksepte l konsa. Se ou yo te konnen kòm mennaj mwen, e soti nan e anndan lakay mwen rive nan tout zanmitay mwen. Donk, m santi l t ap lèd pou m ta just rete yon bon maten pou m di moun yo ke m ap pote yon pitit e pitit sa pa pou ou kaz. Donk, m oblije jan moun yo konn di an, fè w sèvi pon. Paske se te se pwòp zanmi w. M panse se pa paske ou te konn kite m sèl oubyen gen vid ke ou pa ta rive konble. Paske m konnen sa ap fè w mal. M mete m nan plas ou. Se aprè tout tan m vin jwenn, tout refleksyon m fin fè ki fè men m vin la. Donk, swa ke ou aksepte m jan m ye a, ou dimwens m kite w pou fè chemen w, epi tou mwen menm m kontinye fè chemen m. jan m di w. Se pa fè sa pa fè m mal, donk m pa t janm gen anvi pèdi w. M te toujou wè tout mwen menm nan ou, jan w te wè tout ou menm nan mwen tou, sa pase konsa, ensi va lavi. Ban m di w, ak ki santiman m pral gade w k ap pote yon bebe, se pa san m li ye. Pou jan ke nou te renmen, pou jan ke nou te ye. Ou panse sa fè m byen? Ou panse m ap viv nan mond sa a? Shit, man! Se tout sa m sot di w la. Se pa, se fò. Wi, petèt, jan m di w la, bonè w pa t depann de mwen. Bonè pa w tou. Bonè pa m tou pa t depann de ou. Anfèt, m konprann tout sa k rive, se fòt ou tabli. Ou oblije kraze kite sa, ou oblije fè chimen w. M espere ke moun ki fè w aksyon an rejwenn avè w epi li renmen w jan ke l te renmen w lan, l konble w, epi tou li okipe timoun ou. Men sèl sa m ka di w, sispann mal rakonte moun istwa nan rezon ke pou fè yon lòt moun parèt lèd. M pa fè w parèt lèd, se ou yo te konnen. Ki fè sa k rive an rive jiske la. Men, m aksepte ke se fòt pa m. M aksepte ke m pran tout chay yo jan yo ye a. Epi pou m kontinye viv avèk ou san ou, paske la m pap ka mande w pou w rete vrèman. M konnen sa ap fè w mal. Ou pa bezwen pou m ta di. Donk, m swete w reyisi vi w ansanm avèk lòt moun ou va jwenn k ap petèt pi bon pase w la, ki p ap fè w sa. Ou pa merite tout soufrans sa. M swete w pran chay. Atan, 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 yon ti tan. Paske m bezwen m fè yon sipriz pou ou. Ok, ban m mouche je w dabò. Fòk ou bouche je m? Ya, fòk m bouche je w. Kòman m pral monte? Paske se yon sipriz. Ok, pa okipe w, m ap toujou. Ok, ann ale dousman. Dousman. Woy. Dousman, dousman, dousman. Ok. Ankò? Ya, ya, ya. Ok, ok. Ok, ok. Alonsi. Ok, ok, ok. Avèk anpil lanmou ke m gen pou ou manman, èske ou vle pran bag sa kòm angajman pou make tout sa nou santi yo? Wi. Babe, ou konnen sa fè m plezi lefètke ou aksepte demann mwen. Wi, m tou kontan epi. Dènyèman m vin kot grann sè w la, li kouri dèyè m la. Paske m dwe danm mwen, m panse li pa t ap aksepte. Li manke mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, lè m vin jwenn li la, m sezi kòman. Kòman w fè pale avèk yo menm? E, bon, sa ke m ta rive pale avè yo. Talè m ap poze, talè m ap poze. Boswè, sa va, sa k ap fèt la? Bon, nèg anfòm, mwen wè kiyès? Kiyès ou ye? M konnen w toujou al legliz anba la avèk madanm ou menm, e sa fè plizyè jou m ap veye w, m pa janm ka wè w la, sa k pase menm? A ou konnen nou la, a legliz la te fè yon ti kanpe akoz jan sitiyasyon peyi a ye, ki te fè nou fè yon ti kanpe pou peyi te. Monchè, sa fè m plezi paske sèl ou m vin. Etanke gason baz, e m vin kote w la pou m pale avè w osijè de lè m t al lakay ou a. Monchè, m konnen gason e baz, jan m di w la, yo plis ka konprann mwen ke fi a. Monchè, m byen kontan n pa la tou wi. E, m pap ba w manti baz, ou wè manman menm, m renmen l anpil. Ou konprann mwen? Petèt ou ka gade m sou jan m ye menm, sou cheve m nan tèt mwen, ou jije m. Ou ka panse m vagabon, pa vre? E m ap mande w sèvis, baz, silvouplè. Sèvis. E m ap fè w yon envitasyon. Envitasyon pou kisa? Se yon pwojè m gen pou mama men, e m espere l ap yon bèl okazyon, e ni pou mwen, ni pou nou tout, m panse n ap kontan. Sof ke antanke gason, baz, w ap reponn mwen avèk envitasyon an, epi se bagay ok. Epi w ap fini pa dekouvri ke tout sa m ap di w e pa manti m ap bay li. Bon, ou konnen ke m pa ka pran desizyon pou kò m. Ou konnen m gen madanm mwen, tout sa yo. Fò m avèk madanm mwen okouran de sa, epi si gen posiblite, m ap reponn avèk envitasyon, men m poko ka ba w. Gason, e gason ye, monchè, ou chèf kay la, men. Pa gon bagay ou pral deside la pou madanm ou pa dakò. M konnen fi pès, vrèman, wi. Men gason ye, monchè, ou ka jere sa mwen. Bon, m ap gade kanmenm, men m panse ke m ap fè yon fason pou mwen. Ebyen, ok, ebyen, e, m ap tou pran nimewo w, epi pou n kontinye pale de sa. Se pa pwoblèm. Yeah, yeah, men. Ebyen, ok, frè pa m. Pa gen pwoblèm, non. Men m kontan wè w, wi. M te kontan. M ale, m ale. Ok, gason. Yeah. Oh, se pa enposib la kounya, hein. An pasan, ou vrèman bèl wi, felisitasyon. Mèsi, gras a ou menm, e pa m te voye rad la non. Kòman w fè konn gwosè m, men se tout bagay sa yo. Cheri, w ap fè sa pou mwen toutan. Mwen se pa Ok. Cheri, m vrèman kontan pou sa k fèt la. Mwen tou, cheri. Sa fè m plezi. Bon, mesye dam ap kite nou wi. M kontan wi. Cheri, bon lanmou. Mèsi freo. Ma chérie. Mèsi sis. Félicitations. Dakò. Félicitations frérot. Bon. Gras a ou wi freo. Yes.